W ap poze tèt ou kesyon, kisa ki fè yo pa reponn ou? Pa vre? Nou tout ap poze tèt nou kesyon, depi ou postile a, depi yo aplike pou ou a, sponsor an fil pou ou a, kisa ki fè ke depi lè sa a, ok, ou poko janm jwenn repons? Tande byen, sa nou dwe konnen mezanmi, pwosès sa a, pwosesis sa a, li rantre nan yon kad de yon pwosesis ki trè jèn. Sensèman, m twouve ke li te nesesè pou m te fè ti elaborasyon sa a, ti echanj sa a avèk nou pa rapò a yon ansanm de kesyon ke mwen jwenn de la pa de abòne yo. Ok? Mwen di nou sa nou dwe konnen, paske pwosesis sa a, se yon pwosesis ki trè jèn, ki rantre nan yon kad de pwosesis ke, anfèt, se pou premye fwa ke Ayiti li menm li rantre nan pwosès la. Lè nou pale de pwosesis sa, nou pale byen de pwogram Biden nan avèk fòm I-134A a. Anpil moun fè videyo, yo di w, y a pas mal d'informations k ap sikile, efektivman. Men, an fonksyon de kèk paramèt, ok, ou ka toujou rete sou kèk ipotèz. Si ou eseye wè ou gade lòt tip de fòm ke moun yo te konn ranpli sou USCIS, ou ka toujou eseye emèt kèk ipotèz, anfèt, an paralèl avèk lòt fòm sa yo. Ok? Sa te ka pèmèt osi ke ou fè w yon ide, ok, de konbyen tan sa te ka pran pou yo reponn ou, ok? Konbyen dire sa te ka pran pou yo reponn ou an fonksyon de kèk paramèt sa yo. Antouka, nou pral eseye wè sa ansanm, m pral eseye wè sa avèk nou talè, ok? Bon, m panse ke avan videyo a tèmine, m pral eseye wè paramèt sa yo avèk nou pou nou wè anfèt konbyen tan apeprè pwosesis lan te ka dire pou yo te ka ba ou yon repons. Nou di sa wi, nou pral eseye wè paramèt yo, ok? Petèt, an fonksyon de kèlke ipotèz, si n fè yon paralèl pa rapò a lòt fòm ke moun yo te ranpli nan USCIS. Gen anpil moun ki di w osi itilize tèl aplikasyon, si w itilize tèl aplikasyon, w ap wè si, w ap wè sa. Men bon, antouka, men kite m di w, avan ke m pral eksplike w paramèt sa yo, kèk paramèt sa yo, ke ou ka konsidere kòm ipotèz, ke gen yon sèl e inik andwa ke ou ka jwenn dè enfòmasyon, tande byen wi, yon sèl e inik andwa ou ka jwenn dè enfòmasyon, li rele uscis.gouv, se sit sa a ke ou ka jwenn tout enfòmasyon ke w ap gen bezwen. Ok, tande m byen. Yon sèl e inik andwa ke ou ka jwenn, ok, yon enfòmasyon pou konnen si yo konfime w, se sou sit USCIS. Men ki kote ou ka wè sa? Ok, men ki kote ou ka wè sa? Ann al wè avèk mwen. Paske nou tout nou konnen ke lè yo fin aplike pou ou, yo ba w yon premye dokiman ki genyen yon nimewo ladan li, ok, nimewo sa a, li rele case number. Sa vle di se nimewo dosye. M ap klike sou li avèk nou sou lyen sa, nou konnen, nou tout nou konnen l deja. Ok? Nou konnen l deja. E sèl andwa ke w ka jwenn yon kote ki ka di w, ok, dosye w la, li te depoze tèl lè, oubyen boum, yo konfime w, se isi la, la, sou sit USCIS la, ou pran case number a, ou tape l la. Pa gen yon lòt kote. Ok? Sensèman, m kwè ke li enpòtan pou nou fè ti echanj sa yo. Ok? Men ann al wè ansanm avèk mwen. Kounye a, ann al gade paramèt sa yo ak mwen, si ou ta bezwen emèt yon ipotèz sou nonb de tan ou ta dwe pasyante pou w konnen si USCIS li menm li reponn ou. Ann al gade paramèt sa yo ansanm. Swiv byen sa m ap fè la. Nan menm paj la, gen yon kote ki make Check Processing Times. Nou klike sou li. Ok? se sèl andwa, paske anfèt, li trè, trè, trè enpòtan pou nou konnen sa. M ap mete li an fransè. Vérifier les délais de traitement des dossiers. Ann ale avèk mwen. Lè mwen di nou konsa ke nou ka toujou emèt yon ipotèz pou nou di, èske, konbyen tan sa ka dire, konbyen tan sa ka pran, oke, n ap eseye wè ansanm avèk mwen. An nou eseye wè sa ansanm. Li enpòtan, li enpòtan, li enpòtan pou nou ta fè ti pale sa ansanm. Oke? Alò, nou sou sit la ansanm avèk ou la, nou sou li avèk ou, an nou swiv. An nou swiv avèk mwen, mezanmi. M konnen ke nan moman sa yo, li vrèman di pou nou, pandan se tan ke n ap reflechi, nou di, sa fè lontan, m gen yon mwa, m gen 2 mwa, m gen yon mwa edmi, yo poko janm reponn mwen. Se lejitim. Tout kesyon sa yo ke n ap poze tèt nou yo, yo tout yo lejitim. Yo tout yo lejitim. Men kisa nou dwe raple nou ankò, mezanmi? Yo di w dosye yo, yo trete o ka pa ka. Epi yo di w se a la diskresyon de ofisye an k ap trete dosye w la. Oke? Sa ki rive dèfwa, gen dwa chak ofisye k ap trete dosye w lan, li gen dwa pa gen menm nivo de rigè. Li gen dwa pa gen menm nivo de rigè. Se sa nou dwe konnen osi, paske yo di nou dosye yo, yo trete o ka pa ka. An nou eseye al gade paramèt yo ansanm avèk mwen ki fè ke nou te kab di, paske gen moun ki di ke sa ap dire 90 jou, se yon pwosesis ki gen 90 jou, men tou sa yo se dè ipotèz ke yo ye. Vin gade la ansanm avèk mwen la. An nou eseye fè sa. Ou wè la, lè yo di w seleksyone yon fòm, la ou vini. Ann ale pou n wè la ansanm avèk mwen. Ou wè lè w defile isi la, lè n gade, nou wè, nou pa ko wè fòmilè I-134 A isi. M ap desann jous anba pou nou wè si n wè l. Oke? La m desann la, m ap eseye zoume l un peu plus pou m wè, m panse ke l ap mye pou nou. Oke? Mete l kòm sa la. Ou wè lè w rive la, yo di w seleksyone yon fòm, men tout fòm yo. Nan tout fòm ki prezante yo la, pa gen youn ki di ou ke genyen fòmilè I-134 A. Paske pwosesis lan, se yon pwosesis ki trè jèn. Pa vrèman genyen yon time, yon tan pou yo di w, oke, pwosesis la, l ap dire tan, vwala, e se vrèman difisil pou yon moun ta pote yon ipotèz. Se vrè ke dans pas mal de dossiers sou USCIS, jeneralman, moun ki travay a lenteryè yo, yo di w konsa ke, jeneralman, dire an se 90 jou. Men le fè ke fòmilè I-134 A, padon, li pa ko figire nulle part isi la nan listing kote y ap montre w pou kontwole timing pwosesis lan, la ou pa ka vrèman di, ou pa ka vrèman di tekstyèlman ou konfime l pou di ke, vwala, dosye an, l ap dire tan. Oke? Pa egzanp, si m ta eseye pran yon fòmilè kòm sa la, nou ta di ki kategori, oke? Si n ta fè sa kòm sa pou nou wè ki sa y ap di n. Oke. Nou chwazi yon biwo, isi la kòm sa. Lè nou vini, nou fè obtenez le temps de traitement. Wè isi la, yo di w ke 80% des cas de dosye sa yo, yo konn pran 19 mwa. Si tankou fòmilè I-134 A, li te gentan figire isi a la, ou t ap nèke klike, ou t ap wè yo di w, l ap dire pwosesis lan, li tan. Antouka, m konprann ke nan moman sa a nou trè strese, se vre ke nou, se fristran lè w ap pasyante, ou pa konnen ki lè y ap reponn ou, ou pa konnen ki lè yo p ap reponn ou, se vrèman fristran. Men, menm si yo kapab di w, jeneralman, nan tip de dosye sa yo, se apeprè 90 jou de trètman, Men se vre ke la aktyèlman, pèsonn moun pa ka konfime w ke pa rapò a fòm I-134 A a, l ap pran 90 jou. Pa gen yon moun ki ka di w ke efektivman l ap pran 90 jou. Yo jis fè yon paralèl, yo jis fè yon ipotèz pa rapò a ansanm de dosye ki trete andedan USCIS, yo di w jeneralman se 90 jou, men sa ki pa konfime pou pwogram I-134 A a, oke, se pa konfime pou li. Paske si nou wè ansanm avèk mwen la, m sot defile tout fòm yo ansanm avèk nou, fòm I-134 A a, li pa figire la. Nou wè l avèk mwen. Sa ka rive, yo pa, se vre ke yo gen dwa pa ekate posibilite pou sa te ka rive, men nou pa ka konfime l au jour d'aujourd'hui. E lè w ap gade nan lis fòm nan yo, yo poko entegre fòm I-134 A, li poko entegre ladan l. Donk, m swete ke nou rete pozitif e pran pasyans. Vrèman, se enpòtan. M konprann ke se fristran, m konprann ke se pa evidan lè w rete dan latant, dosye w lan gen yon mwa, li gen 2 mwa, ou pa gen repons, m konprann ke se fristran. Men mwayènnan au jour d'aujourd'hui, vu ke ou poko jwenn yon repons ki di w ke se negatif, ou pako jwenn yon repons ki di w ke se negatif, se sur ke ou gen dwa resevwa yon enfòmasyon paske otomatikman depi dosye w lan li pa pase, y ap voye di w li pa pase. Depi l konfime tou, y ap voye di w li konfime. Oke? Paske lè w verifye la a, li poko parèt nan lis fòm yo. Oke? Yo poko mete l nan pwosesis time nan la. Yo poko mete dire pwosès la. Oke? Yon sèl bagay nou ka di w, si se negatif, y ap voye di w sa. E si se pozitif osi, y ap voye di w ke dosye w lan li pozitif, li konfime, y ap voye yon mèl ba ou pou yo di w ke dosye w lan li konfime, oke, ou kalifye. Se evidan ke yo voye di w sa. Antouka, au jour d'aujourd'hui, sa m te ka di nou, rete pasyante, toutotan ke ou pako resevwa yon mesaj ki negatif, oke, se ke dosye w la li en cours de traitement. Paske au jour d'aujourd'hui, se vre ke tout moun ka di ke suivan sa ki konn dosye ki konn trete andedan USCIS, yo pa konn, anfèt, pwosesis time lan se 90 jou, sa rete yon ipotèz. Li rete yon ipotèz pou tout moun, se sa k fè anpil moun statye sou nonb 90 jou lan pou yo di w, oke, 90 jou. Men lè w gade nan tout listing, lè w ap fè check-up nan pwosès la pou wè konbyen de tan pwosès lan dire, fòm I-134 A, li poko figire. Petèt ke pandan se tan ke n ap fè videyo a la, oubyen demen ou aprèdmen, lè w vini sou listing processing time lan, w ap wè ke petèt I-134 A li vin figire, men à l'heure actuelle, au jour d'aujourd'hui, li pako prezan. Mete nan tèt nou ke, une fwa ke ou pa resevwa yon mesaj ki di w, ou pa resevwa yon mèl ki di w dosye w lan li pa aksepte, rete a latant ke w ap jwenn yon repons. Paske USCIS di w konsa ke si dosye w lan pa mache, y ap voye yon mèl ba ou pou yo di w se negatif. Pa kont, si dosye w la konfime, yo apwouve w, y ap voye yon mèl ba ou osi pou yo di w ke dosye w lan li apwouve. Oke, sensèman, de tou kè, mwen swete ke dosye nou yo, yo avanse. Mwen swete ke tout bagay ale nan bon sans pou nou. C'est tout ce que je vous souhaite. En attendant, rete pozitif, rete pasyan, rete pasyan sitou, se tou sa ke mwen te ka ba nou kòm konsèy. Evite ke pou n ap pran enfòmasyon par-ci et par-là, ap pran case number nou, ap rantre l nan nenpòt aplikasyon, nou pa konn si aplikasyon yo fyab. Fè trè atansyon nan sans sa. Antouka, se ti enfòmasyon sa yo ke mwen te vle pataje avèk nou jounen jodi an. Si nou pa t ko abòne ak chanèl la, nou ka toujou fè l mentnan si nou swete fè l, byen si, si nou twouve ke konsèy e enfòmasyon ke mwen pote pou nou yo, yo enpòtan e yo nesesè pou nou. Pa bliye abòne ak chanèl la, pataje konteni yo a yon pwòch ou, a yon zanmi w. Epi, si ou gen kesyon, pa ezite, ale nan kòmantè lan, ou ka lese dè kòmantè e nou menm n ap pran le swen, depi nou gon ti tan, n ap pran le swen pou nou reponn ou. M swete nou tout bòn chans nan pwosesis lan e on croise les doigts pour vous pour que tout se passera bien. Se te yon plezi pou mwen te pote enfòmasyon sa yo pou nou e n ap wè trè byento nan yon lòt videyo. Tchaw!